Sa vle di chak ane nou konte òganize yon pwogram konsa sou sit lan la? Jodi a se yon siyal n ap voye. M ap pral tounen nan revolisyon pou wi. Jodi a se yon siyal n ap voye, demen si Dye vle. Men m panse pwochèn ane ke n ap fè yon lòt bèl bagay si Bondye fè nou pa mouri, paske n ap gentan gen anpil pwodui ki pwodui avèk kanal la. Pou kesyon revolisyon an, revolisyon an, si n ap gade Leta depi 200 zan, Leta pa fè anyen ki pi serye nan peyi a. Lè n gade avèk jan Leta ap fonksyone a, se plonje n ap plonje e nan yon tou san fon. Ebyen nou menm kòm moun ki wè peyi, ebyen nou te pran inisyativ kote kanal sa a, nou te pran inisyativ kanal la, men l fèt jodi a. M panse sa se youn nan vrè revolisyon ke n fè. M panse jou Leta a pran responsabilite l, ebyen n ap gen yon revolisyon agrikòl total ki fèt anndan tout peyi a. Lè sa Leta pran responsabilite l, l ap achte de materyèl mekanize pou ke nou kapab fè agrikilti a. L ap achte de materyèl pou transfòme pwodui nou yo. Pa egzanp, lè n ap pral rive nan tan mango, nou gen yon pil mango ki pral gate la. Pa egzanp, mango sa yo, nou te ka pran mango yo, nou pran ji yo, nou mete yo nan, nou friz yo, nou voye vann aletranje. Ebyen, tout mango sa yo pral gate anndan peyi a. Sa vle di nan 2 a 3 mwa, nou gen yon pil pwodui ki gate. Sa k pase, Leta pa mete okenn dispozisyon pou agrikilti anndan peyi a. Tandiske gen de twa grenn moun anndan peyi a, yo fè tout kòb yo nan achte pwodui de premye nesesite aletranje pou yo vann nou. Tandiske tout pwodui sa yo n ap achte aletranje pou n konsome nan peyi a, nou gen bon tè ki te ka fè yo e de bòn kalite. Sa vle di se batay la sa, vrè revolisyon an se yon revolisyon agrikòl li ye. Nou pa vle fè yon revolisyon ki p ap mennen nou okenn kote, paske nou wè tout batay ki fèt. E 1987, 2004, pandan mwen menm m ap viv, e gen anpil batay ki fèt, sa yo pa regle anyen anndan peyi a. Ebyen, nou vle yon vrè revolisyon ki se yon revolisyon agrikòl. Nou vle yon Leta, yon Leta ki pran konsyans, ki konnen gon pèp ki bezwen manje, ki bezwen edikasyon, ki bezwen sante, ki bezwen fè lagrikilti, ki pa vle pran desepsyon nan men moun ankò. Pa egzanp, lè n ap gade ki kantite desepsyon jèn nou yo ap pran, y ap mouri anba raje, Dominiken ap tire yo nan al chèche lavi, al plante kay Dominiken. Tandiske Dominiken yo menm, yo te ka vin travay avèk nou tou, paske nou gen pil tè ki ka fè manje, ki ka fè menm pwodui y ap vann nan. E yonn nan bagay n ap di, nan 100 pousan sa Dominiken yo pwodui, 60 pousan ki de bòn kalite yo kite lakay yo. Lòt 40 pousan ki se dechè, de pwodui ki pa de bòn kalite, yo fè nou peye de milyon dola ameriken pou yo. Sa vle di jodi an, fò ke nou kòm Ayisyen sa revòlte nou e n ap kontinye batay e nou di se yon batay ki p ap kanpe. Ok, di nou non, demen zeve k ap premye me, èske pwodui yo se kado n ap fè kado oubyen vann n ap vann yo? Non, non, non. Se vann. Paske se pa nou ki pral vann yo, se lòt moun k ap vini sou sit la ki pral vann yo. Se de moun ki pral vin prezante de pwodui lokal ke yo menm yo fè nan jaden yo. Pa egzanp, ou ka jwenn patat, manyòk, manyòk, e nou ka jwenn kilti marechè, kilti marechè, tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Rizikilti, ou konprann? Tout bagay nèt. E m panse ane k ap vini, m deja pale avèk agwonòm nan, ki se yonn nan gran plantè ke nou genyen, yonn nan jèn gran plantè ke nou genyen, pou ke nou pwodui de bagay, e lè n ap fè chwa pou n ka fè yon bèl prezantasyon sou kanal la, pou n di men sa n pwodui. E depi jodi a la, mwen menm m ap kowòdone avèk agwonòm nan pou n kòmanse kowòdone ane k ap vini pou nou vann yon bèl siyal, pou nou di men sa n pwodui apati de kanal. E m panse kanmenm, sa fè lontan ke n ap manje pwodui tankou ki sentetize. Paske lè m imajine lontan, e lè m wè granmoun yo, yo pi fèm ke nou menm. Piske lontan se pi fò pwodui biyo yo te konn konsome, men aktyèlman la, se pwodui ki fin sentetize nèt, se yo ke y ap vin konsome. Alòske, aktyèlman la, gen moun ki seksi, m konnen lontan se gwo moun ki te fè sik, tansyon, kounye a la yon seksi ap fè sik e yon seksi ap fè tansyon. E m kwè ke menm jan konfrè nou Sena t ap pale a, e pa konsome pwodui k ap vann, ou k ap soti la, n ap enpòte pwodui k ap soti nan Repiblik Dominikèn, an nou evite tankou pou nou pa pran nan kou sa yo, paske nèg yo pa respekte nou. Paske lè m gade la, la gen yon pakèt fig bannann, yo pa manje yo. Yo fè yon pakèt ze, yo pa konsome yo. Se nou, yon moun k ap konsome tout. E se sa yo k ap vin ban nou maladi. E kanmenm, e m kwè ke lòt ane, m kwè ke tout Ayisyen ap kwè nan tèt a yo, paske yo p ap al enpòte ankò. Paske la, pou kantite tè nou gen ki an jachè, m kwè ke n ap travay tout tè yo nèt. La politique de la terre c'est la seule la vraie. Bon, Leta ayisyen poko janm anbwate le pa, nou menm nou pran angajman sa a, èske nou pa pè? Non, nou pa pè. Paske l'agriculture est la seule chose qui nous reste lorsqu'on a tout perdu. Paske nou voye je gade gon mache ki fèt lòt bò a, yo rele l binasyonal, li fèmen konplètman, li pa fonksyone. Èske se pa politik ki fè l oubyen se yon plezi ki fè l fèmen? Bon, se yon mache binasyonal, se yon mache m te ka di oksidantal ke nèg yo fè pou dominiken yo. E yo gen de pwodui ke y ap fè, pa egzanp, gon bann spageti, gon bann pwodui, lòt bagay ke ou wè y ap fè, se pou nou yo fè yo egzakteman. E se nan mache sa yo ekoule yo. E nou peye dè milyon dola ameriken pou pwodui sa yo. A vle di w ap toujou wè, yo di yo fè yon mache binasyonal, men yo pa fè yon mache pou nou e leta pa nou an tou pa janm pran konsyans pou yo pwodui de bagay lè n di n gon mache binasyonal pou n gen de pwodui pou n vann ladan l. W ap gade pwodui ke nou gen yo ki se wonm babankou ki se de bon pwodui nou gen towo nou gen bann pwodui ki fèt lokal andan peyi a Dominiken yo pa aksepte yon grenn antre lakay yo. Sa vle di yo menm pou pwoteje sa y ap fè yo, yo pa dakò pou vin ak lòt pwodui pou vin rabese yo. Sa se sa k fè nou gon batay e se yon batay k ap kontinye e nou di sa nou menm kòm jèn ki andan peyi a. N ap di sa, tout moun, tout kote ki gen dlo anndan peyi a, se pou yo fè kanal pou n fè manje. Se pou nou gen, wè aktyèlman la, chak jou mache, ou gen 16 mil moun ki pral achte la, Dahabon. Nou di 16 mil moun nan, fò n redui l de 8, de 4, jiskaske a 2 mil moun, jiskaske pa gen moun ki met pye la pou di se achte yo pou achte. M pa konn si yon Ayisyen vle fè al fè yon ti vakans oubyen ou vle al vizite Repiblik Dominikèn, ou ka al vizite. Men se pa al pran imilyasyon lakay lòt nasyon. E se yon batay k ap kontinye. E nou di menm lè nou mouri, moun ki rete yo, batay la dwe kontinye. Nou pa leta, men si nou ta gon nou reyalize yon gwo travay konsa, si nou ta gon mesaj petèt sa l ta ye. Mesaj n ap voye ba leta, se yon leta nou di nou vle yon leta ki pran konsyans. Nou vle yon leta ki wè mizè popilasyon. Nou vle yon leta ki di bon, fò pèp la konsome lokal, fò n kòmanse pwodui lokal. Nou vle yon leta ki mete nou nan otosifizans alimantè, ki retire nou nan sekirite alimantè. Si n ap gade ONG yo andan peyi a, yo toujou di yo vin bay sekirite alimantè. Men yo pa janm vle nou rantre nan otosifizans alimantè. Paske se nan sekirite alimantè yo di y ap ba w la, ke w pa janm gen sekirite vre, se la yo fè tout byen yo, se la yo fè tout kòb yo. Kon yon ONG parèt nan zòn nan, li di w gen 20 milyon dola ameriken, li depanse 20 milyon dola ameriken, ou pa wè nan sa, ou pa wè sa l fè avè l. Ebyen nou menm, avèk le pe ke n jwenn, avèk koperasyon popilasyon an, gade gwo travay nou fè. E nou di se yon batay ki p ap kanpe. Nou gen plan B ki se plan brital. Apre nou fini mwa sa, nou fin bay rapò, nou fin fè tout bagay, nou pral nan plan brital la, fò n jwenn dlo pou n bay peyizan yo. Tout kote yo ye nan Nòdès pou yo fè manje, e nou di batay la p ap kanpe. Nou gen baraj Latane nou wè k poko fini, n ap ankouraje pou ke travay sa yo menm yo avanse. Nou gen izin asfat nan Nòdès ki te kanpe, n ap bezwen grenn asfat yo, n ap bezwen 0,40 pou nou fè yon seri de travay nan kanal irigasyon. Se yon batay ki p ap kanpe e nou di toutan Bondye ban nou lavi, n ap kontinye batay jiskaske chak Ayisyen ka jwenn yon pla cho lè yo leve e lè y ap pral kouche. Mèsi. E kòm nou menm antanke jèn nou k ap pwone politik agrikòl la, men èske pa rapò avèk jan lòt peyi yo yo menm yo itilize politik agrikilti an, pou yo itilize dè zangrè pou ke manje yo fèt pi rapid. E nou menm, poukisa ke nou pa kanpe sou politik sa? E sa k pase, nòmalman, lè nou pale de pwodui ki sentetize, e se pwodui, m te ka di, e ki chimik. Men lè nou pale de pwodui ki biyo, se ke lè nou pale de biyodivèsite, nou wè se vi sou tè. Paske lè nou pran konpòs lan, ou la wi. Paske ou pral fè yon biznis kanmenm e ou bezwen de pwodui sentetize. Sa vle di, pou fè yon grann kilti, petèt biyo a, m kwè ke l ap pran anpil koze, l ap pran anpil lajan. Men alòske avèk pwodui tankou angrè chimik yo, e kanmenm se yo ki toujou aplike, tankou si w ap fè yon rizikilti, sa vle di kilti diri, sa vle di premye faz lan, fòk ou toujou wè kòman sòl la ye, kòman sòl la prezante tou dabò, èske ou pral ka miltipliye de tal, èske ou pral gen yon randman ki nòmal, èske pa rapò de tal la, se nan tal la ou pral jwenn randman. lè n gade varyete chela a, paske chela a pa miltipliye de tal, se ke la ou ka fè yon kilti byo. Sa vle di, chela pa bezwen tout kantite angrè sa yo. Men, pa rapò de prensip angrè yo, men nou oblije fè kilti an ansanm avèk pwodui chimik. E paske la ou konnen, petèt lè w ap fè yon grenn kilti, sa vle di ou pral vann sou le mache, ou konprann, ou pa twò non, ba yo men kanmenm, si tè a pa an jachè, sè ke fòk ou fè apò dè eleman. Sa vle di fò w pote kèk eleman nan sòl la. Wi, m gon mo nan sa, men nou menm an Ayiti, pa egzanp, nou gen majorite tè nou yo se de tè ki de, m te ka di, se bon, ki bon kalite, ebyen nou menm, pafwa nou pa bezwen mete anpil angrè nan yo, anpil pwodui sentetize e nou fè manje a nòmal. M ap gade yon seri de gwo patat, yon seri de gwo manyòk, yon seri de gwo bannann moun yo fè sèlman avèk dlo ki pa bezwen angrè, ki pa bezwen anyen. Tandiske, pa egzanp, manje n achte lakay vwazen yo, tankou chou a, yo konn fin vide pwazon jodi a nan chou a, demen sa ap kase pou vann Ayisyen an, yo pote l vini. E lè w gade, nan de twa mwa, ou gen timoun lekòl nou yo ki fin manje, nou gen moun nou yo ki rantre nan laj tout fin manje, ou wè tansyon, ou wè estwòk, ou wè yon bann maladi kòmanse ap deklare lakay ou. Se sa k fè nou di pwodui a se pou l fèt lokal e pou n gen kontwòl sou pwodui. Wi, sa k pase, Sena? Lè n gade diri an an swa, petèt li pa tankou lòt kilti yo. An kèlke sòt, ou sipoze vini avèk pwodui sentetize, men li pa fòseman anpil. Petèt se pa rapò de jan sòl la prezante a. Si ke e ou wè ke pa rapò de NPK, NPK se azòt fosfò potasyòm, a vle di depi ke ou wè yo prezan, petèt la ou ka di kanmenm m pral fè kilti byo, a vle di ou pa bezwen yon pakèt kilti e pwodui sentetize, a vle di ou ka fè yon kilti byo, yon kilti ki pi. Ou konprann? Men alòske nou menm pèsonèlman, lè nou, e lè, wè nan kèlkeswa peyi a, depi se rize kilti ke w ap fè, kanmenm ou pral gade sòl la, kòman l prezante, pou fè apò, pou pote eleman ke li pa genyen yo. Men pa fòseman, kanmenm, e si n ap fè yon kilti de sibsistans, kanmenm nou ka fè l byo. Men pou vann aletranje, Tankou menm jan lòt peyi yo ap fè la, yo toujou itilize yo. Yo toujou vann pwodui sentetize yo pou nou itilize yo. Men kanmenm, nou ka pa chwazi itilize yo fò, ou konprann? Men kanmenm, lè w fè apò a, kanmenm se biznis w ap fè. Ou konprann? Se biznis w ap fè. Si w ap fè biznis, sa se yon lòt pè de manch. Men si n ap fè pwodui lokal an nou, tankou n ap manje la, nou ka pa itilize pwodui sentetize. Egzakteman.